Chers frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non pa m se Julien Louis. Ankò yon fwa, mwen santi mwen kontan pou mwen avèk ou sur kanal Transformation Divine pou yon nouvèl videyo. À la gloire de Dieu. Nou salye ou, ke Bondye beni ou, ke Bondye pwoteje ou. Mèsi dèske ou toujou swiv nou, toujou ankouraje nou. E nou gen privilèj jodi a pou nou prezante ou yon lòt videyo. Nou pral fè yon ti kout kominikasyon sur la parole de Dieu. Mwen salye ou e ke Bondye beni ou, ke Bondye kontinye akonpaye ou, ke Bondye nan amou li kontinye fè ou gras, menm lè nou pa merite l. Ke Bondye ki gen tout pouvwa akonpaye nou nan tout tan nou ap viv e pou jis lè nou va rive kote nou gen pou nou rive nan syèl la, kote Bondye ye. Pa bliye Jezi di, kote nou li ye se la nou va ye tou. Enben, nou gen pou devwa pou nou pwòpte lavi nou, pou nou mennen bak nou byen, menm lè l pa fasil pou mwen menm avè w, men nou espere ke Bondye, anyen pa enposib pou li. Brèf, ke Bondye beni w. An nou pale. Jodi a, nou pral pale w yon ti kras sur la charité, e an peu de mots nou ap di w kèk bagay sur la charité. Nou jwenn, nou pral li pou ou, se nan 1 Korentyen 13, vèsè 4, frè m ak sè m yo, 1 Korentyen 13, vèsè 4, ki di, La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point. Elle ne soupçonne point le mal. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point. Elle ne s'enfle point d'orgueil. Ke Bondye beni pawòl li e ke Bondye beni w avèk pawòl sa yo. Nou swete ke Bondye li menm li kapab akonpaye w nan kèlke minit sa nou ap pase ansanm. Chè frè e sè, la charité, la charité e ki se yon non feminen, la charité, chè frè e sè dans le Seigneur, la charité se defini kòm amour du prochain, amour de Dieu. La charité, c'est l'amour de Dieu, c'est l'amour du prochain. Si nou pa ta vle di la charité, nou kapab di bienfaisance oubyen solidarité. Chè frè e sè dans le Seigneur. Synonyme de la charité, c'est bienfaisance oubyen solidarité. Si nou ta vle ale pli lwen, bienfè envers les pauvres, ou kapab wè la charité se bienfè envers les pauvres, envers les pauvres, oubyen ou kapab fè la charité, oubyen ou kapab demande la charité. Men, nou ale pli lwen, chè frè e sè dans le Seigneur, si nou ta va ale pli lwen, nou ta di, quelle est la signification de la charité? Chè frè e sè dans le Seigneur, la charité, dans la théologie chrétienne, la charité vle di amour de Dieu. Chrétiennement parlant, dans la théologie chrétienne, la charité vle di amour de Dieu. Quand on parle de la charité, c'est l'amour de Dieu. E mwen kapab di w, chè frè e sè dans le Seigneur, sans l'amour de Dieu, nou pa kapab gen amou pou pwochen nou. Sans amour de Dieu, nou pa kapab fè byen avèk pwochen nou. Se byen ke la charité, c'est l'amour de Dieu, e sans l'amour de Dieu, nou menm nou pa kapab fè byen avèk pwochen nou yo. La charité, dans la théologie chrétienne, la charité, c'est l'amour de Dieu oubyen amour du prochain. Comme créature de Dieu, gen twa bagay ki se la foi, l'espérance et la charité sont les trois vertus théologiques oubyen théologales. Chè frè e sè dans le Seigneur, vertu, vertu, vertu signifie, chè frè e sè dans le Seigneur, se yon acte de charitable bienfait, Favè, vivre des charités des autres. Yon dezyèm definisyon de la charité, c'est acte charitable bien fait, faveur, vivre des charités des autres. Vertu, chers frères et sœurs dans le Seigneur, se définit. La charité fait partie trois vertus. Vertu ki sa l ye? Quand on parle vertu, c'est la disposition spirituelle à agir avec persévérance en accord avec la loi divine. La charité, chers frères et sœurs dans le Seigneur, fait partie des trois vertus de Dieu. Vertu, c'est la disposition spirituelle à agir avec persévérance en accord avec la loi divine. Si nou ta pran egzanp, si nou ta va ale pli lwen, vertu se force morale avec laquelle l'être humain tend au bien, s'applique à suivre la règle, la loi morale. Chers frères et sœurs, par exemple, une femme vertueuse, une femme vertueuse, c'est une femme morale. C'est une femme qui respecte les règles, c'est une femme morale, c'est une femme, quand on parle d'une femme vertueuse, d'un homme vertueux, c'est des moun ki respekte les règles, la loi, et se yon òm oubyen yon fanm moral. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, nou sot pale de la charité en peu de mots. La charité, c'est l'amour du prochain, l'amour de Dieu et l'amour du prochain. E mwen vle di w, san, kòm m te di w talè a, san l'amour de Dieu, nou pa kapab fè la charité. La charité, chers frères et sœurs dans le Seigneur, la charité est patient. Il faut, fòk ou gen anpil pasyans dans la charité. Ou kapab wè sa, la charité de Dieu pou nou, lòm, dans l'humanité, li te voye yon sèl pitit li vin mouri pou nou, sa pwouve la charité de Dieu, sa pwouve l'amour de Dieu pou nou. Sa vle di nou te pòv, nou te pòv an espri, nou te pòv espirityèlman, nou te, pandan nou t ap, nou te nan peche, nou t ap fè tout sa k pa bon, men Bondye wè fòk li sove nou, li gen yon plan, li voye yon sèl pitit nou. Sa se la charité, paske nou pa t ap ka gen le salut. Nou pa t gen le salut, men avèk, nou pa t ap ka gen le salut san la mort de Jésus. Sa se yon acte de charité, se yon Bondye te wè nou pòv espirityèlman, e li te voye yon sèl pitit li vin mouri pou nou te kab gen lavi etènèl. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, la charité. Quand on parle de la charité, lè w ap fè la charité avèk yon moun, yon moun ki nan bezwen. La charité toujou fèt avèk yon moun ki nan bezwen. Ebyen, yon moun ki nan bezwen, ki gen bezwen, lè yo pale de pòv, e ou kapab fè la charité avec les pauvres. Yon moun kapab pòv an amou, yon moun kapab pòv an arjan, li kapab pa gen lajan, yon moun kapab pòv, li kapab pa gen manje, ou li kapab pa gen rad, oubyen li kapab bezwen yon èd, li kapab pòv nan sante li. Ebyen, si li pòv nan sante li, l ap bezwen yon medsen pou kapab swanye li, pou ba l yon bagay ke l pa kab genyen. Yon moun ki grangou, ki pa gen manje, ou kapab jwenn yon moun ki gen manje, ba l moso manje, e li kapab manje, afen ke li kapab peze grangou li. Ebyen, lacharite pa fèt avèk move jan, e pandan w ap fè lacharite, ou dwe pa, ou gen anpil pasyans, ou dwe respekte moun ke w ap fè lacharite a, paske la charité est patiente, la charité n'est point envieuse. Ou pa dwe, pa egzanp, ou pa dwe anvi sò lòt moun nan pandan yo ba w yon bagay pou, pa egzanp, yon moun yo bay yon èd pou fè yon moun pou bay yon moun, pafwa moun nan konn detounen èd la, sa moun sa li anvye sò moun sa, li pa bay moun ki bezwen bagay la vrèman. Ebyen, la charité est patiente, chers frères et sœurs dans le Seigneur, la charité c'est l'amour de Dieu, la charité c'est l'amour du prochain. Nou kontan dèske nou te avè ou pou nou prezante ou yon ti ribrik sur la charité. Ou te avèk Frè Julien, Transfòmasyon Divin, Kanal Transfòmasyon Divin, e ki toujou la pou enfòme ou dans la parole de Dieu. Ke Bondye beni ou, ke Bondye gade ou. La charité p ap janm pase. La charité ne passera jamais. Lafwa ka pase, lesperans ka pase, men la charité ap toujou rete la charité. Paske la charité c'est l'amour de Dieu. Ke Bondye beni ou, ke Bondye gade ou. Ciao, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye bye.